Ouvri baryè sa k ap fèt? M ap fè ti videyo sa a pou m pote yon enfòmasyon pou ou akoz de yon zanmi ke m t ap pale ansanm avè l yè. Se yon zanmi ki fèk antre Ozetazini, ki malad, ki al ka doktè, e lè l sòti ka doktè a yo ba l yon preskripsyon, li pè al achte preskripsyon an paske l di l pa gen kòb, li pa gen ase lajan, li pral koute l yon pakèt kòb. Men sa zanmi an pa konnen, Bò isi a, genyen yon sistèm ke w ka itilize pou jwenn medikaman gratis osinon a meyè pri. Youn nan pwogram sa yo ke m pral pale ansanm avè w jodi a, se yon pwogram ki rele GoodRx. Ok. Fò m di w ke videyo sa pa sponsorize, li pa sponsorize pa GoodRx. Se jis enfòmasyon ke m genyen mwen menm m ap pataje ansanm avè w. Ann di ke w al lopital, ou wè yon doktè. Doktè a preskri w yon medikaman. Men w pa gen asirans, pa egzanp. Osinon tou, ou gen dwa gen asirans, men w pa gen ase kòb pou achte medikaman an. Avèk GoodRx, ou gen dwa ale nan nenpòt pharmacy, pa egzanp Walmart osinon Walgreens, w al achte medikaman an, ou prezante GoodRx la. Ou ka jwenn yon discount pou 80 pousan nan medikaman sa a. Nan kesyon w ap poze tèt ou, èske pwogram sa a, èske se pou moun ki pa gen asirans sèlman li ye? Non. Kit ou gen asirans, kit ou pa gen asirans, kit ou nan Medicare, ou ka itilize pwogram sa a pou w achte medikaman a meyè pri. Pa egzanp, ou gen dwa se yon moun ki gen yon asirans epi ou gen yon deductible lè w achte medikaman. Ann di ke deductible la se, w ap achte yon medikaman X, deductible la se 50 dola. Pandansetan, si w itilize GoodRx, ou wè ke GoodRx di ke w ap peye, ann di ke 15 dola. So, li t ap pi bon pou w itilize GoodRx ke w itilize asirans ou pou achte medikaman sa a, paske l pral koute w twò chè. Se menm jan an tou avèk yon moun ki pa genyen asirans menm, men ki al ka doktè, yo preskri medikaman, li ka ale prezante GoodRx li, epi lè sa a, l ap ka achte medikaman an a meyè pri. Kounye a m pral moutre w ki kote w ka jwenn GoodRx. Si w al sou Google epi w mete GoodRx, website sa ap vini. Ann di ke w gen yon medikaman yo preskri w, ou ka mete medikaman an la, ok, epi w chwazi ki famasi. Pa egzanp, ann di ke se preskri w amoxicillin. Ok? Ann di ke yo preskri w amoxicillin. Ann di ke li ba w yon list pharmacy. Ok? W ap chwazi ki famasi ke w vle, ke se Walmart, mwen menm mwen renmen Publix, m ap chwazi Publix. Ok? Epi klike Save Now. Wè, kounye a l di w otomatikman, medikaman sa ta sipoze koute w 44 dola, men avèk GoodRx l ap koute w 14 dola. Ou sove, ou fè yon discount de 67 pousan. Epi, ou gen dwa print li, osinon text li, osinon email li, pran sa ansanm avè w al Publix, epi al achte l. Osinon tou, gen anpil doctor office ki gen ti kat sa ke m te moutre w la. Te moutre w li ankò. Ou pa bezwen pou fè pati de ankenn membership osinon ankenn òganizasyon pou itilize GoodRx. Ou ka ale sou website yo. Ok, jan m moutre w la, al sou Google, mete GoodRx, epi chèche medikaman ke w bezwen an, epi print li, mennen l nan famasi a, epi y ap ba w discount lan. Osinon, pran kat sa a nan men doktè office ou, osinon nenpòt lopital ki genyen yo, epi ale nan famasi a, prezante kat la, epi y ap ba w l. Mwen espere ti videyo sa a ede yon moun ki nan kominote a. Pataje l avèk yon lòt moun ki ka bezwen jan de enfòmasyon sa a, ki pa konnen jan de enfòmasyon sa a. Mèsi anpil paske w la, n ap wè ankò nan lòt ti videyo.